Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Se zanmi pa w Ado ki rantre lakay ou jodi avèk yon diferan videyo. Mwen di bonjou, bonswa avèk chak grenn moun ki te sipòte m e ki ap pral gade videyo sa a. Nou konnen Adlène renmen nou anpil. Mwen di mwen gen kèk jou ke mwen pa pase wè nou, mwen pa pase pote kèk bèl ti pawòl pou nou, bèl ti konsèy pou nou. Men mwen di jodi a, si mwen pase wè nou, m ap santi mwen kontan. Èske ou konnen lè ou pèsevere ou nan tout sa w ap fè, ou gen pou reyisi ladan l e pou pote bon rezilta? Èske ou te konnen lè ou toujou akselere nan sa ou gen pou fè, demen si Dye vle ou kapab gen yon bèl vi miyò? Èske ou te konnen lè ou pa rete chita sou moun ki pou ap fè pou ou, ou pran desizyon, ou kapab gen yon demen miyò? Sèl sa m ap di ou, rete pozitif, sispann tann moun fè pou ou, sispann konte sou ni mari, ni madanm, ni papa, ni manman. Aprann pran defans tèt ou. Aprann konnen ke ou gen yon avni a prepare, ti cheri doudou. Aprann konnen ke ou gen pou gen pitit, ou gen pou marye, ou gen pou gen yon fwaye. Ok? Lè ou pèsevere nan rèv ou, sa vin rann ou santi ke ou se yon gwo moun. Ou menm ki se yon YouTuber, ou menm k ap travay anpil, ou menm ki bezwen pou kapab jwenn kisa ki sere nan sa kote tout moun ap chèche an. Mwen vin di w konsa ke se sèl mwayen ke ou ka satisfè tèt ou, se travay. Se chèche kolabore ansanm avèk yon lòt moun ki pi avanse pase w yo. Pa fè egoyis lè w ap fè l ansanm avèk yon moun, pa ba li fik. Lè w fè l byen pou moun nan, moun nan li menm, li beni w tou. Paske lefèt ke li di w mèsi, mwen jwenn li. Èske w konnen se yon gran, gran benediksyon sa ye? Nou pa vini tankou pou nou vin di w konsa ke bagay ki pou konsantre w, ki pou vin fè w santi ke w pa egziste, men mwen vin di w konsa ke destinasyon w, li depann de ou menm. Li depann de Bondye premyèman, li depann de ou menm tou. Wout siksè a li menm, li depann de tèt ou. Se ou menm ki pou konnen kisa w vle, kisa w renmen, kisa k ka retire w nan sitiyasyon w ye a. Ok? Se pa pou di ke, bon, depi m lage yon videyo, m deja konnen fò moun vin gade l, mwen pa gade l, m p ap fè anyen. Chèche kominote, chèche pale ansanm avèk moun, gen moun ki p ap pale avèk moun, tèlman yo rasis, yo di yo pa nan pale avèk Ayisyen. Bon, si w pa pale avèk moun, kòman w ap fè avanse, kòman w ap fè rive? Bon, mwen menm w ap gade la, mwen menm tout moun se moun mwen. Tout moun se moun mwen. Menm si mwen jwenn anpil echèk, gen yon moun chak tan l vini, se yon pous tèt anba li ban mwen. E se yon sèl moun. Imajine w, si se te plizyè moun ki te ba ou pous tèt anba, ou ta di, bon, sa pa anyen. Paske tout moun ka pa, e pa tout moun k ap renmen, ou konprann? Men, yon sèl grenn moun, li vini, kisa w konnen l fè? Li vini avèk de kont nan live mwen. Ou konn kisa l fè? Li vin avèk de kont. Lè l fin vin avèk de kont la, lè l fini l ap ekri sou yo ankò, l ap joure, l ap di anpil sotiz, kote ke mwen te gen anpil fanatik ki te la. Mwen te gen anviwon de 15 moun, tout desann ansanm. M pa gen pwoblèm paske mwen se yon jèn youtubeuse ki fenk ap fini, ou konprann? M pa gen pwoblèm, sa vle di ou konnen, depi w ap chèche chemen pou kapab reyisi, pou pa rete sou kont moun, w ap toujou jwenn moun tankou vle detwi w. Men sèl sa m ap di nou, n ap toujou jwenn anpil difikilte nan lavi nou, nan kèlkeswa sa n ap fè, men m ap toujou di nou rete fèm, rete fèm, rete fèm. Pandan m chita, mwen di konsa, mwen t ap santi se yon gran bagay pou m kapab pale ansanm avèk nou. Ou menm ki santi w dekouraje paske ou pa jwenn moun ki ba w èd nan sa w ap fè a. Pa tann moun. Pa gen moun ki t ap renmen wè ou avanse. Sitou pou moun ki negatif yo. Aprann fè tèt ou travay, aprann fè may ou travay, aprann konnen ke avni w depann de ou menm. Moun nan li menm li gen dwa di l ap ede w, men kon l wè w rive nan sitiyasyon kote nan moman ki pi difisil la, li voye w jete. Ou konprann? L ap voye w jete paske ki li menm ki pral ede w, ou konprann? L ap pral di, bon, poukisa m pral ede entèl la, mwen menm, bon, e kisa sa, ki rapò m pral genyen avèk sa? Menm si nou konnen se pa tout moun ki menm non, gen moun ki vrèman, vrèman pozitif, ki vle ede moun, ki t ap renmen wè moun avanse. Men mwen vin di w konsa ke pa tann moun. Si w tann moun, w ap ret nan wout. Si w di m ap tann entèl pou l fè pou mwen, w ap ret nan wout. Men si w di mwen menm, m ap, bon, m pa nan tann moun ankò. M pa nan tann moun ankò, so, m ap fè tout afè m pou kont mwen. Si m ba nou yon bèl istwa, mwen menm se pa mwen menm ki te deside, m te di m ap fè chanèl la. Se yon zanmi m ki fè l pou mwen. Pandan l fè l pou mwen, mwen di bon, si moun nan ban m kafe a mezanmi, fòk mwen montre l pen m pa t twò lwen. Poukisa m pa ka chèche, epi mwen chèche, m chèche, m chèche, jis mwen jwenn moun mete m nan gwoup. Mwen te kòmanse fè l anba videyo moun, mwen te konn ap di moun ann fè l. Aprè mwen kwaze yon bon pwochen ki di m konsa ke l ap ede m. On sèl ede li di l ap ede m sa, li ban m on pil gou. Lè pou 2 mwa mwen gentan fini avèk bagay sa. Nan yon mwa, ok. Ann di nan yon mwa mwen fini avèk kesyon 1000 abòne a. Nou konprann? Sa vle di, se paske m te akselere ladan l. Ou konprann? Pa di konsa mwen entèl posede bagay sa m pa ka genyen l oubyen vwati sa, kay sa m pa ka genyen l. Ou pa ka genyen l tou. Ou kapab genyen l. Se travay li travay pou li. Li redi di anpil pou l kapab posede sa l genyen. Pa blaze l, pa sòti pou blaze l oubyen pou degize l oubyen di de pwopo ki kapab, pou kapab deranje l. Chak bagay ou wè yon moun posede, li travay di, li fè anpil eksè pou li. An nou kite mantalite sa. Mantalite sa pa bon, afè depi entèl wè entèl posede tèl bagay, li gen pwoblèm, li santi l pa ka genyen l. Si w santi w pa ka genyen l, se paske w pa egziste. Èske w pa gen de men, èske w pa gen de pye, èske w avèg? Mwen panse se moun ki paralize, andikape, ki pa ka fè kèlke choz pou l viv. Men depi w genyen de men, w genyen de pye, m pa wè anyen ke w pa kapab fè. Poukisa pou rayi entèl paske l gen tèl bagay? Poukisa w rayi entèl paske w pa ka nan pozisyon pa l? Non, fòk nou chanje mantalite sa. Nou se Ayisyen, so, m ap mande nou pou nou kapab kolabore ansanm. Kolabore ansanm, mete tèt ou avèk entèl pou nou vanse. Menm si gen moun, ou mèt fin ba l chemen an, aprè lè li wè w ap avanse, li sòti pou l bat ou oubyen pou li tiye w. An nou pran egzanp demwazèl yo te tiye. Afrikèn nan yo te tiye, yo se yon zanmi l ki te ba li pwazon paske li te di, oh, mwen pran pwomosyon nan travay mwen. Bagay pou nou pa janm fè, menm si w byen avèk moun nan 100%. Gen de bagay se nan kè w pou yo rete. Li di yo ba li pwomosyon nan travay li. Zanmi an di, oh, mwen kontan pou ou, sista. Mwen vrèman, vrèman kontan pou ou. Oh, mwen kontan pou ou. Epi sou plas, li ba li yon pwazon, li tiye l. Sa vle di, bouch nou alèlè twòp. Fòk nou aprann gen sekrè pou tèt nou. Aprann gen sekrè, e pa tout bagay pou w ap al di moun. Entèl, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Ou pa konn moun ki renmen w avèk moun ki rayi w. Nou se Ayisyen, li lè pou nou chanje mantalite sa. Sispann rayi frè nou, rayi sè nou, lè ke nou wè l gen yon bagay nou pa genyen l tou. Ok, sispann rayi frè nou. Mwen di mèsi avèk tout moun ki aksepte, tankou ki toujou swiv mwen, ki toujou pase wè m, ki toujou vizite m. Sa pa pèdi, m ap mande w kapab kite yon kòmantyè pou mwen, pou di m konsa, èske w te renmen ti konsèy sa ke m te pote pou ou a? Se Ayisyen nou ye. Se lè pou nou regle yon bagay serye pou nou kolabore ansanm. Mete tèt nou ansanm pou nou travay ansanm. M pa gen pwoblèm pou moun ki rayi m, pou moun ki pa vle wè m. Men rèv mwen, li depann de mwen menm. M pa gen pwoblèm pou yon moun tankou k ap pale m mal, ki di anpil pawòl pou kapab degize m. Men rèv mwen, li depann de mwen menm. Rèv ou depann de ou menm. Avni ou depann de ou menm. Ayisyen, e pa sèlman Ayisyen. Moun ap tann nan men w kisa w ap remèt demen, kisa w ap pwodui demen de l'avenir. Men l p ap janm lonje men ba ou. Pran yon egzanp, yon demwazèl k ap leve nan yon katye. Tout paran, tout jèn ap imilye l. Entèl p ap janm anyen, li p ap janm anyen, li p ap janm anyen, li p ap janm anyen paske paran l se malere, li p ap janm anyen. Tout moun t ap imilye l. Menm jèn gason ki te nan zòn nan ki lekòl, paran yo genyen t ap imilye l. Kon li di konsa, kon li menm li kenbe tèt li, Li pran sa paran l t ap ba li an konsiderasyon, tout konsèy paran l t ap ba li, li di pitit mwen se malere m ye, sèlman sa m ka ofri w se edikasyon, avèk prensip, lòd e disiplin, bagay ki kapab fè w rive nan lavi. Epi tout pitit gran nèg yo fè tenten. Li menm, Bondye pase avè l, li kenbe tèt li avèk prensip paran l te ba li, vin fè li rive yon bagay nan sosyete, li vin yon bagay nan sosyete a. Ebyen, kisa ki pase? Menm moun sa yo vle, yo vle detwi l. Yo kounye a yo vin ap di, bon, se kounye a w sou moun, ou bliye ki eta ou te ye. Se sèlman sa Ayisyen la pou l fè. Lòm nan li la pou sa. Men Ayisyen pi mal. Li lè pou nou chanje. M pa di w pa kopye sou, m pa di w pou al kopye sou moun pou al fè de eksè pandan sa w wè yon moun ap fè m di w pou al fè non, men swiv moun ki pozitif. Swiv moun ou wè ki pran bon liy nan. Epi w ap wè si w p ap reyisi, si w p ap fè siksè. M pa di w konsa ke pou al fè movèz bagay pou kapab chèche popilarite. Mwen di w konsa, se travay ou ka travay, se chanèl la ou genyen pou kapab enjoy ou. Tan pou w pral di entèl fè m kado 20 dola, oubyen pou w al fè jèn gason kraze w pou 20 dola, oubyen pou w pral mande mari oubyen fanmi tout jounen. Pran l an konsiderasyon. Travay pou rive. Pa poste bagay moun sou chanèl ou, pa mete mizik ki gen dwa dotè, aprann mande moun konsèy, pa rete tankou son gwo soub, yon gwo makak. Gen moun ki pap pale avèk moun. Si m pat mande moun, jiska prezan m te ka nan 5 abòne, oubyen nan 10. Nan on mwa m gen 1000 konbyen paske mwen te mande moun konsèy. Ou konprann? Ou pa ka fè anyen pou kont ou. Ou ka bouke poste video la pyès moun pa gade w. Si w pa gen fanatik ou pa konn swiv moun. Ou vle pou moun gade w? Timoun, avni nou depann de nou menm. Li pa depann de pèsòn moun. Pa gen oken soufrans ki pa gen delivrans. Pa gen oken moun ou wè ki rive jounen jodi a la ki gen yon bagay ki pa t pase mizè pou li. Se aprann panse, aprann reflechi. Depi w soti nan dizan, ou kòmanse nan kenzan, dizwitan ou deja konnen ke ou majè, ou kapab panse pou tèt ou, kounye a se lè kounye a pou granmoun ou chita ou menm pou ap ede l. Se pa lè pou ap pou al chita nan zen nan fouk zanmi ap fè pil gwo pil sou do moun. Se lè pou pran mantalite w pou di me kisa m vle, me kisa k ap bon pou mwen, me kisa ki kapab fè m rive nan lavi, me kisa k ap fè m reyisi nan lavi. Ou wè entèl bèl tifi, pa vre? M pa di w al swiv li. Ou pa bezwen konnen si se lòt bagay li fè, lekontrè. Men di konsa ke m ap travay paske m gen de men, m gen de pye, dayè mwen kapab. Ou wè entèl gon bèl mezon, yon bèl vwati oubyen yon bèl biznis. Ok, di bon m ap aprann jere mwen menm, m ap aprann jere, epi m ap travay, m ap panse pou m kapab konsa tou. Men pa di, oh, entèl konnen se yon afè l ye, oh, entèl sesi, entèl sela. Ou konn mizè l pase? Ebyen, ok. Si se chita l te chita, èske l t ap konsa? Sa k ap al lonje men ba ou nan moman sa la? Nan moman di sa n ap viv la, tan tèlman vin egzajere nan moman la. Si yon moun di konsa ou chita, depi w entèl gen tèl bagay w ap rayi l, oubyen ou wè entèl ap pwogrese w ap rayi l, w ap toujou rete ap trennen, ou p ap janm moute, ou p ap janm pi wo. Paske, m toujou tande gon gran, gon pwovèb ki di konsa, Qui veut juin, prépare octobre. Sa vle di, si w bezwen pou yon bagay nan kèlke, nan kèlke ane k ap vini, fòk ou prepare w. Si w t ap, si w t ap renmen gen yon bèl demen, fòk ou prepare w. Se pa lè w granmoun pou w pral di konsa, bon, m regrèt paske m te fè tèl bagay, mwen regrèt, mwen regrèt sesi sela. Non! E pa regrèt pou regrèt, cheri. Li pa janm two ta pou rekòmanse. Ou kapab rekòmanse. Kounya, se volonte w ki pral travay. Se volonte w ki pral di, èske m ap rive, èske m ap vanse vre? W ap tann manman, pa vre? W ap tann papa. W ap tann mari, w ap tann madanm. Ou pa konn moun nan li menm, èske li gen yon plan pou ou vre, èske se ansanm n ap rete, ou chita la depi ou jwenn manje ou manje, oubyen depi ou sesi ou sela, bon, depi fanmi ede ou pou gen, depi ou gen degouden ou kraze l, epi tout bagay fini. Aprann fè tèt ou travay. Fè, wè tèt sa ou gen la, pa gen sa ou vle ou p ap fè avè l. Avèk Jezi ou kapab. M pa di moun ki pa gen Kris non, paske ou konnen si w pa gen Jezi ou echwe. Fòk ou konnen Bondye egziste, fòk ou aprann priye. Aprann priye, aprann di Bondye, avni m nan men w. Tout sa w ap fè met Bondye ladan l. Epi w ap reyisi. M konnen konsèy sa nou gen dwa pa tande l oubyen nou gen dwa pa renmen l, nou gen dwa fè movèz kòmantyè, men m ap di w konsa ke Adlène ap toujou renmen w. Se tout sa ke mwen te pote pou ou jodi a, jèn gason, jèn fi, mesye, madam, aprann pran tèt ou. Kenbe karaktè w antanke moun. Ok, se tout sa ke m te pote pou ou. Sonje ke Adlène renmen w anpil. Abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Epi toujou swiv tout sa nou di yo. Pa bliye abòne, like, kite yon kòmantyè. Kit li pozitif li negatif, di nou kisa w te renmen avèk kisa ke w pa t renmen. Epi konsa, n ap grandi ansanm, n ap pli bèl, n ap pli joli. Aprann ankouraje moun, aprann fè moun renmen w de sa w ap pwodui. Ok? Bye bye à vous tous. Mwen swete w deja yon bòn ane, paske nou gentan nan mwa jiyè nou di. Degaje w pou kapab aprann jere nan moman sa la, paske w konnen maladi sa ki pase la, li bay anpil moun egzanp. Konnen kisa w ap fè, se lè pou aprann viv avèk moun, se lè pou aprann apresye moun, se lè pou aprann di konsa bon e pa pa m ki pi bon sèlman. Ou konprann? Se lè pou aprann reflechi, se lè si w te konn aji yon fason pou di bon, mwen dwe chanje, konpòteman sa pa bon. Mwen te trè dwòl lontan. Menm si m toujou dwòl wi, men mwen vin tèlman tanpere, waw anfen. Mwen tanpere anpil. Se te tifi bab la ki te rantre lakay ou, mwen swete w deja pase yon bòn jounen oubyen bòn aprèmidi, sa pral depan de lè ou t ap tande m nan. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kite kòmantè, ban mwen like la. Epi aprann ankouraje lòt moun. Konsa n ap vanse ansanm. Bye bye! Ciao ciao! I love you so much. Bisous à vous tous. Mouah!